Yo, sòlda vin pale, man. Ah, monchè, ou menm nan telefòn, n ap sove. Ah, ou konnen, yo, m pa konnen ou menm, chak fwa m pase nan liy nan men, m pa janm wè w non, man. Ou konnen, man, m ba kèk fwa m al travay, bagay sa yo manke sa, man, bagay sa yo. Ah, monchè, m pa kwè se fè kaka, monchè, man. Chak tan men nan liy nan la, men m pa kwaze w mafya. Yeah, apre m men. Ah, ou konnen. Dousman, man. Yeah, yeah, yeah. Ou konnen, Ou menm ki poko aksepte Kris nan moman sa, m ap swete w al aksepte Kris kòm sovè w, paske tan sa fini. Frè m, ou menm ki poko aksepte Kris. Salut mesye. Non, non, pawòl mesye. Oh, misye gen bon levanjil la li menm vre wi frè. Sa k ap fèt sèvitè? Si w pa bon levanjil la kounya ou pral konnen frè. Maten an, m vin pou m ba nou Kris, paske li di nan pawòl li, l ale, l al prepare yon plas pou nou. Èske nou fè lapè ak Kris deja? Enben, mwen m pa t nan gè a Jezi non, pa jiskaprezan. E vre? Enben, sèvitè m, si w t al legliz, li t ap bon wi, si w ta koupe cheve sa a nan tèt ou, w al legliz, li t ap vrèman bèl pou w ta chita menm kote avè m. Kè m wè w gen cheve a nan tèt ou a? Non. Sa pa anyen. Èske nou fè lapè ak Kris? Ou pa ta renmen pran Kris maten an? Wi, m ta renmen fè sa, pastè. Enben, kòman w rele? Non pa m se Zopakwit, wi, pastè. Zopakwit? Wi. Mwen non pa m se Mavens. Ok. M mache nan legliz anba, ou ka toujou wè m ap mache nan legliz anba. Ok, ok. M ap, jodi a menm, m ap, apremidi a pou al legliz anba. Pou n fè lòt moun yo priye pou ou. Monchè, m pap ba w manti, m rekonèt pastè sa a wi men. Ay! Ou rekonèt li? Pastè jan w te pase a po kleren an menm, ou te pran nan menm bagay sa yo. Po kleren ou di zòrèy la. Oh, pastè sa a jwenn mwen atik li pa bon kleren la. Misye fin bwè nan boutèy pa nou an, lè l fini pran boutèy, yon lòt boutèy kleren menm. Menm peye, menm kòb la misye pa ko ban mwen non. Ou ta touye m tou pastè. Men ou wè m ap preche levanjil, ou wè m ap pale avè l, ou pa ta di sa nan mitan moun. Sa ka rive. Sa k gen menm jan. Se l gon fidèl ap pase la kounye a yo pa konnen m konn bwè kleren. Sa pase menm kòman w ap bouche avèm. Wa dèyè kòb la lakay la. Jan de tip sa yo bon bagay bon kleren ou bwè menm jan ansanm avèm pastè epi. M pa renmen lè w di sa. M pa renmen lè w di sa. Enben frè m, m pa rete non. M pa rete non. M pa rete. Men m ap swete nou aksepte Kris kòm sovè nou. Paske wè mwen menm m te nan bwè kleren an tou. Pase Bondye fè m gras kounye a m kite bwè kleren. Kowona an bès, ou kleren an bès nan bouch ou tou. M kite bwè kleren m ap swete. Kleren sa a twò bon. Yo pa ti bon kleren an bon. Monchè, w al pran l lakay. M pa janm wè pastè fè loko non pou rès afè m nan li te pran nan men m nan. Kòm kowona a kòmanse bese tou, m vag sa. Yè? Se pa yè non. Se pa yè m kwaze a pastè Marvens. Bon mwen yon ti po klere men kounya la m yè oswa m fè yon rèv. Li di m konsa, fò li ta jwenn ti rès kleren an. E m konnen se pastè l ye. Pastè pa ka di m pou li nan bwè kleren akoz yon maladi, tandiske Jezi ap vini. Lè Jezi vini, kot Marvens prale? M pap neglije non, a kanpouche m ka kwaze avè l sou wout. Gade, gade pastè Bèloko m pa janm wè mesye. Pastè sa. Nou anfòm pastè, apa m pa janm wè w depi lè a. Monchè pitit gason m nan, e ou konnen afè bagay maladi kowonaviris la, sa fè lontan m pa fè wout la. Ou sonje avan yè, lè ou t ap bay sèvitè a levanjil la? Wi. Li te di w konsa e kowona nan mouda w. Mwen m te bwè ti kleren nan men w m t ale. E pa nan sèl nan mouda m li ye, nan mouda nou tout pastè. Nou mare de pastè nou ye. Kite m di w. Ou pa panse nou, ou pa konnen nou mare nou chak gon legliz nan men nou, nap, nou gon pèp nan men nou. Aksepte Kris la. E gad la ou gentan sove yon nanm maten an. M sove yon nanm. Pou Jezi. Ti vakabon an vini, ou konnen l ouvè bouch mwen, bouch li. Li di konsa, m ta achte kleren nan men kredi m pa t peye. Men pastè ou gon jan defo nan kò w vre lè w achte kleren an fò w peye l paske m konnen w ou gen defo sa. S on wont li ta gen kòb la la. Gade, si te gen fidèl, non, fò n veye pou wè si l pa gen kèk fidèl k ap vini, li pa tande n ap pale afè way tafya. Non, gade, mwen menm, se de jou an jou, tan ap vin pi difisil. Jan w wè a la, peyi a gen pou l fèmen. Mwen menm, m pral pi devan, m pral bay lòt yo levanjil la, sa k vle pran, y a pran, paske Jezi pa rete. Wi, se konsa l ye. Jezi pa rete yon bat je la pou l ta met pye l sou tè a ankò, non. Se si mete l sou tè a, ou menm k ap bwè sa fè w pèdi, wi, paske bon pastè. Pou jan Jezi ap frape w la, ou nan bwè kleren toujou, Marvens, fò w chanje. Mwen m kite, mwen m kite, mwen konnen mwen m repanti. Enben, e nou konnen pastè nou ye, n ap ba yo levanjil la, men se ou wè ki ka fè w an kachèt paske lòt moun yo konnen. Wi, konsa l ye, moun pa bezwen konnen. N ap pale, pastè. N ap pale. Ok, pastè m nan.